Kèlkeswa fans mwen yo, videyo sa pral rive anwo. Mwen salye w, bonjou, bonswa. Sa pral depan nan lè ke l pral rive sou ou a. Donk, nou rive yon moman pou n kontinye avèk kesyon mirakilez la, vi mirakilez lan. Donk, ou menm, videyo a rive anwo. Pa esite fè sa. Pataje l avèk yon zanmi w, avèk frè w, avèk sè w, kèlkeswa manb legliz kote ou pèsevere, ou menm ki nan mond la k pa fè pati legliz tou, pataje l. Si toutfwa ou ta vle Bondye fè yon mirak, Bondye ta vle fè, ou ta vle Bondye fè yon bagay pou pèp ayisyen nan peyi Dayiti, pataje videyo sa. E pandan w pral tande videyo sa, pandan w pral gade videyo sa, pandan w pral koute videyo sa, Bondye gen yon mirak ke l pral opere. Ò, nou kapab di, menm jan n pale pou l di, zòrèy li pa soud pou l tande. Ebyen Bondye pral tande nan videyo sa e l pral aji. E selon 2 Wa chapitre 16, 2 Wa chapitre 6, le vèsè 8 jisko vèsè 16. Kote ke e Bondye pral opere yon mirak atravè pwofèt Elize. E se konsa Bondye pral opere yon mirak e nan peyi Dayiti kounye a la menm. Pandan n ap pale la, pandan kounye a menm nou n ap pale la, Bondye pral opere yon mirak. Donk kèlkeswa moun li ye a ki anpeche peyi sa a avanse, ki anpeche peyi a libere, o, li te mèt premye minis la, Ariel Henry. Oubyen wa Ariel Henry, jan yo di l la, paske li fè sa l vle, nan lè l vle, nan moman l vle, jan l vle, li mèt te wa Ariel Henry ki anpeche peyi a avanse. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare yon mirak fèt nan lavi l. Mwen pa konnen kòman Bondye ap fè mirak la. Mwen pa konnen kijan mirak la ap fèt. Men yon sèl bagay ke m deklare o non de Jezi, ke Bondye opere yon mirak. Andedan palè nasyonal, ke Bondye opere yon mirak sou chèz Ariel Henry chita. Ke Bondye opere yon mirak nan palè jidisyè. Ke Bondye opere yon mirak kounye a menm nan peyi Dayiti. Pandan Bondye ap pase zanj yo lòd pou yo antre nan vilaj dedye kounye a. Pandan Bondye ap pase zanj yo lòd, zanj ki pi brigan an pou l antre nan vilaj dedye kounye a. O non de Jezikri de Nazarèt, mwen deklare kounye a menm, Seyè, opere yon mirak. Pandan sèvitè w la ap pale kounye a, pandan sèvitè w la ap adrese w kounye a, menm jan pwofèt Elize te di, Seyè, mele yo. O Seyè, mele tout bandi yo ansanm nan Vilaj de Dye. Mele Manno, mele Izo. Ke ti bandi tiye gwo bandi kounya. Ke gwo bandi tiye ti bandi o non de Jezi. Ke bandi a vès tiye bandi a vès o non de Jezi. Ke bandi a kostim tiye bandi a kostim. Ke bandi nan palè tiye bandi nan palè o non de Jezi. Ke bandi nan katye tiye bandi nan katye o non de Jezi. Mwen deklare konnya yon mirak andan peyi Dayiti. O kounya menm ke tout òm de Dye yo ke yo mete vès yo nan dray pou yo chante antèman bandi. Tout òm de Dye yo mwen deklare o non de Jezi ke nou mete vès nou nan dray, nou chante antèman bandi. Nou chante antèman bandi a vès. Nou chante antèman bandi a zèl sapat. Nou chante antèman bandi, o, k ap sèvi antèn. Nou chante antèman bandi k ap bay pwoblèm, ki fè peyi a pa ka mache. Kèlkeswa bandi ki kache, k ap voye wòch, ke òm de Dye yo chante antèman n. Atravè videyo sa a, m ap chante antèman kèk bandi a vès. M ap chante antèman bandi zèl sapat. Bandi k pa vle peyi a avanse. Bandi nou ta vle retounen nan peyi nou, nou pa kapab atravè yo menm. Mwen deklare o non de Jezi kounya ke antèman bandi a vès yo chante an premye. Bandi k gen gwo biznis yo, k ap mete zam andedan kawoutchou, k ap mete zam andedan kès, andedan doum lwil, k ap mete zam kote yo pa t dwe mete l pou antre nan peyi a. Mwen deklare ke m chante antèman yo kounya menm. E ou menm k ap jwenn avèk videyo sa, si w ka transmèt li ba yo, transmèt li ba yo. Si yo pa repanti, lavi ou lanmò. Mwen deklare lavi ou lanmò. Seyè, antre nan katye popilè yo kounya. Avèk zam ou, Seyè. Antre avèk flèch ou. Antre avèk banza w kounya, Seyè. Taye banza w kounya, file banza w, Seyè. Kontre bandi a vès, kontre bandi k gen biznis, kontre bandi k nan palman, kontre bandi k nan palè nasyonal, bandi ki nan palè jidisyè, kounya, Seyè, kanpe, batay. Mwen deklare ke m chante antèman yo o non de Jezi. Mwen chante antèman bandi kounye a. Kite vwa m rive lakay ou Seyè. Kounya menm, mwen chante antèman bandi a vès. Mwen chante antèman bandi nan palè jidisyè. Mwen chante antèman bandi nan pakè yo. Lapolis k ap ame bandi, k ap tire wòch, k ap sere men. Mwen chante antèman w o non de Jezi de Nazarèt. Pataje videyo a pou l rive nan zòrèy bandi, jis pou sezisman pran yo, pou dyare pran yo, pou n chante antèman yo o non de Jezi.